Dòmi l ap dòmi mezanmi. Woy lage vòlè a sou Facebook. Menm bagay la, wi, menm bagay la. E rad sa te benyen vin pran, menm lanmò a pa pran. Kite pou li fè sa l vle avèl, kite l. Kounya ou wè bandi yo, kounya y al bandi. Ou wè toutan lari ap di w vòlè ou sesi sela, e kounya e kounya w bandi a. Ou touye 2 pitit ou, yon pitit gason yon pitit fi. Menm bagay la, Di mesye k ap manje, k ap ba w manje. 2 pitit fi ou touye. 2 pitit ou, pitit gason, pitit fi. Fomi, bon moun mouri deja pral al fè fomi. Ah, l ap rele anmwe. Kisa y ap di Gino? Gino, kisa y ap di? Hein? Move. Move. Ale non, ale non, ale non. E pa move kon an? E move osi, yo move kon an? Prizon yo tolere w. Ou pran ou bat manman w, yo bagay ou. Tout sa w fè, yo tolere w. Tout sa w fè, yo tolere w. La jounen jodi a, ou touye 2 timoun. Hein? Ou touye 2 pitit, yon fi, yon gason menm. Ki la Risi? Ki la Risi, Gino? Se ti sa. Sa m fè, se depi m fèt premye desanm 2018. Premye desanm 2018. Nan 2018. Li gen 6 an, li gen 6 an. 7 an, 7 an. Sa se pitit gason an, ay premye pitit gason. Bon gason. Sa e premye pitit gason. Kanpe la pou fè foto nou. Fè foto misye avè l. Ay pitit gason. Kòman sa rele w di? Kòman sa rele w menm? Richie. Ale, ale, ale. Apre sa, fè misye kouche nan mitan poum nan. Wi, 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 wi. Egzakteman. Richard, Richard, pa ka fè videyo. Epi, ranje yon fason pou kouche nan mitan yo apre sa. Richard, m pa ka fè videyo non. Pou kouche nan mitan yo apre sa. Li pa gen pwoblèm. Misye bay pwoblèm mesye. W ap bay pwoblèm frè m. Mesye o. Mande kleren soufle sou yo. Filme misye nèt. Mande kleren soufle, on kote a pou yo. Vin al pran, vin al pran, vin al pran, vin al pran direktman. Filme misye, filme misye. M p ap kite w kouche nan siman, w ap mete dra la. Mesye gade yon aksyon mesye. Oh Bondye papa. Mesye m pa gen devan m danse, m ap mennen Jino ka manman l. Ann mennen Jino ka manman l. M pa nan ba nan tete moun. Estenie, Estenie. Estenie. Kounye a la w pa ka pran swen pou yo, w ap maltrete yo. Kouche, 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 kouche. Yo gentan touye yo deja pou di. Kot dra klè gen la, bon l pa kouvri timoun yo. Monchè, w pa nan kouvri papa. Kote, kote kazèk la? Kazèk la mèt vin chita la kounya la. Vire fas ou, vire fas ou, sou do tou, vire fas ou. Tou long, tou long. Bon, donk, kouvri timoun yo. Kouvri timoun yo. Kouvri timoun yo, mesye. E dra sa yo ba, e dra, kot dra? Yo manyen yo bò kou a. Kouvri timoun yo. Non, fò l kouvri mò a. Mò a pa menm, fò l pa menm wè. Non, aksyon, mesye, aksyon. Epi yo wè yo, monchè. Non! Non! Pa pran, pa pran sa. Nan gèt manman w. Epi kouche menm, kouche! Pa pran. Refilme m tou! Ah! Bon, depi inè ba sa. Di, fè misye kole tèt li avè yo pou yo fè foto. Li kole tèt misye. Avanse tèt misye la epi. Jodi a m leve, m peye tèt pitit mwen, m voye l lekòl. M ale m vini, m ale m sa yo konpoze. Madi a, li vini, m voye l lekòl nan madi maten. Lè m voye l lekòl, yo voye l tounen pou kòb lekòl. Mwen pa t la, m te kay yon bèlmè m dèyè kay se osi. Lè m vini, se yon vwazinay ki di yo te voye l tounen, yo di jounen nan wout, li vini avè l pou mwen. Lè m soti tout ak bèlmè m nan, lè m vini pou m pran l, pou m mennen l lekòl la, m pale pou li, yo taye rad sou li, gentan nan madi apremidi, lè l desann, mwen te ka bèlmè m nan dèyè a, mwen jwenn li la, lè l vini, m di manman, se konsa m rele l, kounye a m di manman, Debòde, m di manman m manje diri ak pwa, apresa m desann m al benyen. Lè m vini sot benyen, li di manman, m santi vant mwen ap fè m mal. M di sa w genyen? Li di m, m di w gonfle, li di non. Kounya la li di manman m ap vomi. Kounya m ap met rad sou mwen. Kounya la m rele One Baby. Vin ak dlo ti dlo mwen pase nan figi Janaïca. Lè m pran dlo a, m fin pase dlo a, li nòmal. Men lè m fin vire, tout sa maladi a fè efè anndan l, m pa t janm konnen si se te nan yon bagay li te pran. Lè m fin vire, m pa dòmi la, e dèyè a m rete. Se bò dizè yon frè m vin chèche m, li vin pa grav. Lè m vini m jwenn y ap detire sou konn yon moun ki gen mal kadik. Lè m pete kriye, la manman m di èske Janaïca te malad? M di non, Janaïca pa t malad. Men nan panse pa m, m te wè pitit mwen pa t malad. Men gen moun ki di lè bagay la pran l nan men papa a, li desann avè l, kou l rive devan baryè a, l al mete l, li rive nan lakou a, sa vle di sa l fè a, li fèt nèt, kou l rive la pou l byen pwòp nan men l, pou l rive nan men l pou l desede. Lè m rive m pran pitit mwen an m ale lopital avè l, m ale Senlwi m pa jwenn okenn doktè ouvri pou mwen, m ale ak li. Chen kòmanse bare m depi Sen Lwi rive ak Moriso. Lè m rive Sen Jòy, m di frè m nan konsa, pitit mwen an mouri wi. Li di m retire bouch ou sou pitit la. Lè m rive. Men papa sa a pa t ap viv nan kay avèk ou? Non. M gen dezan avè l depi nou kite. Ok, alò ou pale de Janaïca, se yon sèl timoun ki te mouri an? Se tou lè de, men se sa k nan men m nan, mwen te konnen li te malad nan men m. Se annapre, lè m vin avèk Janaïca l mouri, kounye a la lè lòt frè m nan al chèche papa l anwo a, frè m nan nèk rive, san l poko di gen lanmò, poko di gen maladi, li di an, nou manje Janaïca anba, kounye a nou vin chèche m. Kounye a la menm kote al te a yon lòt kouzen l. Kouzen an di, fèmen bouch ou, ou fè sa w konnen ak pitit ou. E an menm tan lè frè m nan pran telefòn li, l klere, lè l jwenn lòt la, menm jan Janaïca te gen maladi detire a, e konsa l jwenn lòt la atè a. Kounye a yo desann ansanm avè l, yo ba l lèt pou l al achte pou l ba pitit la. Depi tann dat, nou sot kote nou soti a pou nou rive la, li pa ba timoun nan lèt la. Se frè m nan ankò, lè yo moute al chèche timoun nan lopital avè l, ki pran lèt la ki ba timoun nan. Menm kote a, lè y ap desann ansanm avè l, li vin la, se yon pakèt pawòl l ap pale. Lè l vini jwenn Janaïca mouri, li pa mande pou lanmò a, se rad pitit la l mande m. Lè tout moun di, poukisa e rad la w mande? Kounye a l rete l di, kounye a lè gen yon kouzen m ki wè l ap pale twòp, kounye a la y ap fè l pale. Kounye a l rete l di, o, kounye a la, e jodi a, m resi wè kote lajan m nan yo ye. Men, pitit mwen yo mouri, se Jino ki bay yo, men nan zòn nan, se pa yon sèl grenn Jino, se pèp la, se yon bann ki leve, paske depi l fè sizè, bò isit la ou pa ka met kò deyò. Pou m ta jwenn avantay, si nou te ka fè m wè avèk Jino, pou l ta pale, lòt moun ki avè l la yo, aksyon sa yo pa sèl Jino ki fè yo. Pou kwè li la, kote Jino a ye? Bon, yè lapolis te vin pran l, li nan prizon. Jino kòman ye la? Sitiyasyon l? Jino move. Men, ou, e lè w te pral lopital la, ou te pral lopital avèk timoun? M ale M ale midi an m leve, m peye tèt pitit mwen, m voye l lekòl. M ale m vini nan lè konsa yo konpoze. Madi a, li vini, m voye l lekòl nan madi maten. Lè m voye l lekòl, yo voye l tounen. Kòb lekòl. Mwen pa t la, m te kay yon bèlmè m dèyè kay Seyis. Lè m vini, se yon vwazinè ki di yo te voye l tounen, li jwenn li nan wout, li vini avè l pou mwen. Lè m soti ti kay bèlmè m nan, lè m vini pou m pran l, pou m mennen l lekòl la, m pale pou li, li retire rad sou li, li gentan nan madi, apremidi, lè l desann, mwen te kay bèlmè m nan dèyè a. Mwen jwenn li la, lè l vini, m di manman, se konsa m rele l. Li menm di manman, li bòkè, li di manman m pa kapab m manje diri ak pwa. Konsa m te sove m al benyen. Lè m vin sot benyen, li di manman, m santi vant mwen ap fè m mal. M di sa w genyen? Li di m, m di w gonfle, li di non. Kounya la li di manman m ap vomi. Kounya m ap met rad sou mwen. Kounya la m rele w Faby. Vin ak yon ti dlo mwen pase nan figi Janaïca. Lè m pran dlo a, m fin pase dlo a, li nòmal. Men lè m fin vire, tout sa maladi a fè efè anndan l, m pa t janm konnen si se te nan yon bagay li te pran. Lè m fin vire, m pa dòmi la, m e dèyè a m rete. Se bò dizè yon frè m vin chèche m, li vin pa dòmi. Lè m vini m jwenn y ap detire sou konn yon moun ki gen mari ka di. Lè m pete kriye, la manman m di èske Danica te malad? M di non, Danica pa t malad. Men nan panse pa m, m te wè pitit mwen pa t malad. Men gen moun ki di lè bagay la pran l nan men papa a, li desann avè l, kou l rive devan baryè a, l al mete l, li rive nan lakou a, sa vle di sa l fè a, li fèt nèt, kou l rive la pou l byen pwòp nan men l, pou l rive nan men m pou l desede. Lè m rive m pran pitit mwen an, m ale lopital avè l. M ale Senlwi m pa jwenn okenn doktè ouvri pou mwen. M ale Aken. Chen kòmanse bare m depi Senlwi rive ak Moriso. Lè m rive Senjòy, m di frè m nan konsa, pitit mwen an mouri wi. Li di m retire bouch ou sou pitit la. Lè m rive. Men papa sa a pa t ap viv nan kay avèk ou? Non. M gen dezan avè l depi nou kite. Ok, alò ou pale de Janaïca, se yon sèl timoun ki mouri an? Tou lè de, men se sa k nan men m nan, mwen te konnen li te malad nan men m. Se annapre, lè m vin avèk Janaïca l mouri, kounya la lè lòt frè m nan al chèche papa l anwo a, frè m nan nèk rive, san l poko di gen lanmò, poko di gen maladi, li di an, nou manje Janaïca anba, kounya nou vin chèche m. Kounya la menm kote al te a yon lòt kouzen l. Kouzen an di, fèmen bouch ou, ou fè sa w konn ak pitit ou. E an menm tan lè frè m nan pran telefòn li l klere, lè l jwenn lòt la, menm jan Janaïca te gen maladi detire a, e konsa l jwenn lòt la atè a. Kounya yo desann ansanm avè l, yo ba l lèt pou l al achte pou l ba pitit la. Depi tann dat, nou sot kote nou soti a pou nou rive la, li pa ba timoun nan lèt la. Se frè m nan ankò, lè yo moute al chèche timoun nan lopital avè l ki pran lèt la pou ba timoun nan. Menm kote a, lè y ap desann ansanm avè l, li vin la, se yon pakèt pawòl l ap pale. Lè l vini jwenn Janaïca mouri, li pa mande pou lanmò a, se rad pitit la l mande m. Lè tout moun di, poukisa e rad la w mande? Kounya l rete l di, kounya lè gen yon kouzen m ki wè l ap pale twòp, kounya la y ap fè l pale. Kounya l rete l di, o, kounya la e jodi a m resi wè kote lajan m nan yo ye. Men, pitit mwen yo mouri, se Jino ki bay yo, men nan zòn nan, se pa yon sèl grenn Jino, se pèp la, se yon bann ki leve, paske depi l fè sizè, bò isit la pa ka met kò deyò. Pou m ta jwenn avantay, si nou te ka fè m wè avèk Jino, pou l ta pale, lòt moun ki avè l la yo, aksyon sa yo pa sèl Jino k fè yo. Pou kouwè li la, kote Jino a ye? Bon, yè lapolis te vin pran l, li nan prizon. Jino kòman ye la, sitiyasyon l? Jino move. Men, ou, e lè w te pral lopital, ou te pral lopital avèk timoun? M ale, m ale. Deyò a cho, deyò a cho, lari a cho. Sezon taks la rive, tèt tout moun nan USA cho nan moman an, yo kòmanse ap reflechi sou divès pwojè paske yo pral fè lajan. Men fèt atansyon zanmi m, nan plas kè kontan pou w pa atriste paske w te fè chwa yon move ofis. Ebyen, m ap konseye w chwazi Légiste Professionnel Multiservice Tax. Nou fè mobil tax, sèvis imigrasyon divòs, nou ede moun achte e revann kay. Pou tout kontak, rele Jean Germain nan 772 202 85 75, 561 385 81 72. Note byen, pou chak kliyan ou bay ofis lan, w ap fè 50 dola cash depan lè! Di si w te konnen.